Salut tout moun. Jodi a m vin yon nouvo video pou nou. M vin moutre nou kijan pou nou mete miniati sou video nou byen fasil la. Sa ap pèmèt nou ka gen anpil view, anpil abòne sou chanèl YouTube ou. Ok? Bagay m ap mande nou pa ezite like video a, pataje l e aktive ti klòch yo pou chak video m lage pou w ka jwenn li. Ok? Mwen moutre nou de fason pou nou ka mete miniati sou video nou. Premye fason an se sou YouTube Studio. Byen fasil. Men li. Epi w ap wè video la, w ap annik peze sou li. Ok. Epi w ap gade anlè, w ap wè ti kreyon an. W ap peze sou ti kreyon an. Epi w ap pran lòt ti kreyon ankò. E pa dezyèm nan non. Se anlè. Sou video w ap wè ti kreyon an. E la, se la w ka vini mete foto miniati sou video. W annik peze la. W ap peze nan 3, ok. Men foto yo. Si w anvi wè tout foto nèt, ou ka chwazi w ap peze nan 3 ti ba nan kwen yo. W ap ba wè kouche yo. Ok. W ap peze sou imaj. Ou nan w chwazi kote w te gen foto la, se sou kamera Facebook. Ok. Ok, nou wè sa m di la, m annik peze sou li, men lis foto. E m ap just chwazi epi l ap tou chanje. Ok, mezanmi. Epi lè w fin mete l, epi w ap anrejistre, w ap seleksyone l. Baw, epi w ap peze anrejistre, epi tout bagay ap kòrèk. Ok, mezanmi. Lòt fason an, m pral moutre nou kijan pou nou fè l sou lòt fason an. Kijan nou ka mete l sou lòt fason an. Lòt fason se sou Chrome. W ap antre sou Chrome. Ok. W ap peze nan dezyèm etap la. W ap wè video. Ok, men lis video m yo. M ap jis peze sou li. Epi w ap wè ti kreyon an, w ap peze sou ti kreyon an. Ok, men ti kreyon an, se la w ap ka chwazi miniati pou mete sou video. Se la. Wè kote m peze men nan? Talè. Ban m ba yon ti zoom. Wè li tou make. Wè mezanmi. M pa bezwen fè anyen non. Wè li tou make miniati. Li tou make miniati. Kounya lè w fin mete l, w ap wè chwa, lè w peze sou sa. Wè li. Lè w fin peze sou sa, epi w wè li, w ap, y ap tou antre avè w nan galeri. Epi w ap chwazi foto w ap mete a, epi w ap peze anrejistre anlè isit. Ban m montre nou. Mete anrejistre. Ok mezanmi. Epi anyen ankò non, byen fasil wi. Pa gen ankò non mezanmi. Epi w tounen a zewo, epi w di w fini. Mèsi ou menm ki te pran tan pou te gad videyo sa. Pa ezite like, pataje videyo a mwen. Si w poko abòne, abòne. Chak videyo m lage pou w ka jwenn li. M ap pote anpil bagay ki enpòtan pou ou. Ok? Tchaw tchaw, n ap tande m nan lòt videyo. Baw!